Jèn gason sa ke n ap gade an, li rele Denden Anderson Cherestal. Misye gen 20 an. Misye asasine ak plis pase 25 kout kouto Sherley Moufort, ti jèn sa ki te pèdi lavi l Kanapevè le premye janvye 2021. E se papa misye ki vin avè l nan dcpj. E lè misye fin poze aksyon sa sou Sherley Moufort, 20 an, li kouri l al kache Clercine. Zengden Anderson Cheristal. Asasina mennaj li. Plis de 25 kout kouto. Zengden, kisa k pouse w te fè krim sa? Mèt pale non. Mwen se kesyon an. Pale fò sèlman. Pale fò. Fò ti avanse pre mikwo a. Pase fò moun yo tande w, ou konprann? Ou gen dwa pou pale. Tande. Sa k pouse w fè yon bagay konsa? Kite l pale. Mèsi pou kesyon an. Mèt bon pou pale. Wè sèl ou menm yo kite pale. Non. A vrai dire, se pa t yon bagay kòmsi m te gen an vi deja, se pa t yon objektif ke m te gen pou m te fè sa. Alò, si pa t gen objektif pou m te fè sa, alò pa gen anyen ki vrèman kòmsi pouse m pou fè sa. Paske lemosyon è nèg, dèfwa lè w kite santiman pote w ale, lè w kite emosyon pote w ale, plis de jalouzi tou, dèfwa w konn fè de bagay ou pa menm rann kont, dèfwa enkonsyan konn ap reyaji san w pa menm konnen. 25 kout kouto.